Travay pou yo wè kanal ap mache, kanal ap fèt. Paske yo pral awouze anpil jaden. Plis ke 20 000 hekta kapab vin awouze apre kanal sa fini. N ap priye Bondye, mwen menm avèk madanm nan nou vini pou nou ka priye pou Bondye kapab beni le pèp ayisyen, men pou nou kapab plante, pou nou ka rekòlte, pou nou kapab bay pwòp tèt nou manje. Gen timoun ki pral lekòl, gen moun k ap okipe timoun yo lakay yo, gen moun k ap fè bon travay. Jodi a la, sa se la bòn nouvèl ke nou isit nan mitan peyi Dayiti, anlè nan kanal la. Ou panse kanal sa ap pèmèt ke ou fè la bòn nouvèl la pi byen avèk pwodui lokal yo? Wi, non, men sa vle di se pwodui lokal, se tout bagay, paske Dominiken yo, yo peye Ayisyen vin plante pou yo, apre sa yo voye menm sa yo plante lòt bò, yo fè yo vin la, epi yo fè yo peye chè pou menm sa yo plante lòt bò. Kounye la, Ayisyen pa bezwen janbe pou yo plante, y ap ka plante isit la pwòp peyi pa yo, pou nou kapab fè grès kochon kwit kochon, pou nou kapab wè peyi Dayiti. Men jisteman, frè Joël, sa k fè w renmen Ayiti konsa? Sa k fè w renmen pwodui lokal yo konsa? Ayiti se yon bèl kote. Le pèp ayisyen se yon bèl pèp, epi mwen menm mwen kontan. Ou konnen, se manje ayisyen ki fè blan pale kreyòl la. Bon ti manje? Bon manje. Èske w manje la deja, frè Joël? Nou konnen w renmen bouch ou anpil. Ah wi. Yè madanm nan te ansanm avè m nan la. Men madanm nan te ansanm avè m nan la. Nou te nan Wanament. Madanm nan ap bwè soup. Epi, wi, se nan ti restoran ki rele Se sa. Se sa, bon bagay. Epi, nou menm ki ap gade, kèlkeswa kote ou ye la, mwen vle pou w ka konnen, pou w ka ankouraje. Kanal la p ap kanpe, o non de Jezi. Èske w ap kontinye vin vizite kanal la? M ap kontinye vizite, m pa ka pa vini la. Apre kanal la, kisa w konte fè, ou menm antanke frè Joël, kisa w konte fè? Bon, mwen menm, m ap vin prezante sa pou tout dyaspora k ap gade, moun k ap vini, touris lokal yo k ap vini la, pou yo ka kontinye bay yon kout men pou nou. Èske nou ka tann frè Joël vin abite osinon vin fè jaden nan zòn nan? Ah, monchè, m ap vin gade, m ap vin wè moun yo ap plante. Ou konnen, se te Prezidan Jovenel te gen vizyon pou te wè tout bò isi a plante. Menm si Prezidan Jovenel mouri, pou mwen, se vizyon misye k ap mache la. Prezidan Jovenel ap fè plis travay apre l fin mouri ke Leta ayisyen ap fè pandan yo vivan. Sa vle di tout travay Jovenel te kòmanse fè yo, popilasyon an li menm li mèt kontinye fini yo? Oh! Travay! Mete men! Bondye ap beni pèp la kanmenm. Sa se la bòn nouvèl. Dakò, mèsi. Kounye a, Sendomeng gen 11 priz. Yo menm yo pral fè lòt, men sa kite l pou F dyaspora. Yo menm yo sipoze al fè lòt, e pa nan sa nou bezwen konkou yo. Sa pou mete yo deyò la. Wi, nou pa bezwen Leta. Nou pa bezwen Leta la. Lè pou Leta a pase deja. Lè Leta a pase. Paske nan pwen kanal la rive la, se pwen pou l fini an. Leta vin ladann la, se bagay magouj y ap vin regle. Nou pa bezwen, fòk kanal la fini. Leta te bezwen fè bagay serye, dat kilè yo poko te yo poko te janm parèt. Yo kounye a yo vle kraze sa nou fè. Pa bagay konsa, san dyaspora pa koule pou granmesi. Alèz. Enjenyè kanal yo pa vini, rete lakay nou pou nou ka jwe ak mesye yo. Lòt bagay n ap di la, i gen yon bò nan tè sa nou wè ki trè sansib, n ap lage mesay a nasyon yo. I gen yon pwen nou wè ki trè sansib sou tèren an la. Kote yo pral fè, ban m di w sa k pase lòt jou. Popilasyon, gon dyaspora ki vini. Pandan dyaspora vini, l gen yon bezwen. E pa bagay pou nou wè non. Ki moun li jwenn ake moun ki li jwenn. M te yon ti moto, li di m gon bezwen, m pa gen kote pou m ale. Epi m pran m mete nan yon moto, genlè m rive ake l. Lè li rantre la, li nan bezwen. Lè miche soti, sye! Miche di m manke mouri. Pou nou yon dyaspora k pote bagay pou nou, pou yon bezwen l bezwen, li manke mouri. Nou mande blòk sanitè a depi jodi a, dyaspora. Michelle Production. Ou genlè bliye vre Ayiti se pou.